Welcome to Max One, your company for over 7 years, your financial company. We have huge goals to help you. For then by 2022, we want to help 1 million people. We cannot do this by ourselves. We need your help and our team to support what we do. Health insurance, Obamacare, life insurance with living benefits, tax, we're talking about your personal and business taxes. We take that very seriously, and we're also introducing auto insurance. Max One, your financial company, 1 million people by 2022. One number, 954-909-512. Max One, always got your back. Please call us at 954-909-5123. We're waiting on you. Si ou la avèk nou, se ke ou son fanmi. Si ou son fanmi, ede nou met men nan pat la pou n avanse. Kisa l ye? Pa pase sou videyo sa pou pa abòne avèk chanèl sa. Paske se chanèl sa ki met plezi lakay ou, ki mete kè kontan, ki mete lajwa lakay ou. Ebyen travay la se pa ou li ye. Ede nou avanse avèk travay la. Rèv nou se pou n rive nan 100 000 abòne avan nou rive nan 40 nan feyton yon chwa. Si w potko abòne avèk chanèl la, al fè sa kounya. Paske Diaspo Love renmen w anpil. Sa w gen la? Pase ti gason sa. E pa w t ap ban m kou? Oh, m gon misyon pou ou wi. Sa w gen? M gon misyon pou ou. Vin chita, sa w gen? Vin chita, sa w gen? Ou sot bwè? M gon misyon pou ou ti gason. Ban m baton an. E pa w t ap ban m kout baton? Voye zanmi m yo t ap ban m kout baton. M gon misyon pou ou. Fèt resevwa yon kòb nan mouda m wouj la. Pou fè kisa? Pou m tiye w. Kòb la la. On grimèl? Wi. An li voye w touye m? Li voye m touye w ti gason. Li voye m touye w. An sa vle di se touye w vin touye m la? Men. Men. Se kòb, se sa m resevwa nan men l. Sa s on chèk? Wi. On chèk li ye. Ou mèt pran l. Pran l, ou mèt pran l. Ou mèt pran l. Ou konprann? M resevwa kòb la. An manmzèl ba w kòb la pou touye m? Pou m touye w. Pou m touye w. Li di m touye yon ti gason ache mizè. Apa se te ou menm? Sa w vle m fè avèk chèk la kounya? Ou mèt al avè l, al chanje chèk lan. Lè w fin chanje chèk lan, w a ban m ti kòb mwen, m ka fimen sigarèt mwen, w a m vle di w lan m pran gwòg mwen. Ou konprann? Ou konn e de sa m sèvi. W a m vle di w la, a m pa bezwen manje. Gad madanm an nou lage nan bouda m. W a m di w la, m pa ka di w kòman l rele, m pa konnen. Sèl mouda m wouj, li wo. Ou konprann? Li bon mwen. Men baton. Ou konprann? Aye baton sa. Sa m ap fè, m ap chanje chèk la. Epi, ou gen chans ti gason. M ap vin kote w tande. Antre lakay ou tande. Antre, pa rete nan lari menm, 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 menm. Pa rete, pa rete, pa rete. Al lakay ou. Ale, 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 ale. Ale. Se sa, yon ti jan chanje koulè. Fò m ta ka ba l yon ti klowòks. Yon ti jan, ti jan wouj la, yon ti tach. M tèlman fatige la. Maten m travay. Manman m di m konsa depi maten l ap rele Bètoni, li pa tande l, m oblije rele li pou m konnen sa k pase. Alo frè m. Sa k ap fèt la sè? Mwen bon, mwen poze la wi frè m. Mwen nan la jodi a? M apèn parèt la. Oh ok ok, sa k cho? Manman m wi ki di depi maten l ap rele w li pa tande w. Oh se pa fòt mwen non, nan telefòn l ap rele m nan, m kite telefòn nan nan chanm lan mwen nan twalèt la m ap lave yon bagay la. Ok, kot Chama? Chama kouche, li pran tèt fè mal li kouche. Oh ok. Sa w ap fè la menm? M toujou deja, e yon de pantalèt m ap lave pou Chama la. Oh m pa t tande. W ap lave kilòt? Ya, de kilòt m ap lave pou Chama. Poukisa sa etone w konsa? Oh, m sezi wi. Kòman Chama la ou menm k ap lave kilòt? Daphnah, Chama e fanm mwen l ye. Ki pwoblèm sa genyen si m ap lave kilòt pou Chama? Oh Berthony, ou se sasa fanmi an. Sasa fanmi poukisa? E pou fanm mwen m ap fè l wi, se pa pou etranje m ap fè l non. Ok Berthony, kenbe la. Lè Chama kite w, Berthony. Pa rele nou youn nan fanmi an ok. Janm wè a la Berthony. E pa sa m ta renmen ou pa ka antre yon fanm isi wap fè 2 djòb ou menm kap fè manje ou menm kap klin kounya ou menm kap lave kilòt ki bagay sa. Poukisa sa m gen m pa ka lave kilòt la e pa mwen ki sal yo m pa lave yo. Ah ou menm ki sal yo. Of course se mwen ki sal yo, se madanm mwen ye. Ok Berthony. Yo lwa Daphnah, si w pa gen anyen pou di ou mèt ale, so ma rele manman m lè m fini ok. Ok, ok, mèsi. Ou menm si mari w pa rann ou sèvis se pa mwen k fè l ok. Ok. Bye Daphnah, mèsi anpil. Ok. Ciao. Koman manman fi soumoun konsa menm. Yap rele foure bouch li nan zafè yon sak pa regade. Map fè travay mwen etanke gason epi ou soti la wap banm presyon si nèg ou pa tretew byen se pa mwen ki koz. E fò ou menm pat ka mariw. Men non depi men non nèg menm jan avèw. Se bon mwen. Afèt la fanmi. Koze, yo, depi lòtre jou m ap rele w, m ap vin la men m pa ka wè w men, sa k ap pase konsa? Monchè men m sonje lè m te di w konsa men, Bibi pran machin nan al lakay ou a men. Bibi pran machin nan al nan lari a, Bibi fè aksidan men, Bibi e lopital Bibi ye wi men. Kisa w di la? Kounya la pwoblèm nan brother men pa gen kòb men, kounya y ap pede rele m Bibi bezwen fè operasyon m pa gon goud men, a m gen twòp pwoblèm men, men m pa ka pale la men. Sa w di la? Bibi fè aksidan lopital? Ya men. Kòm ou di yo gen pou rele w, an nou tann yo rele w pou n al lopital ansanm men. Bibi, e pa, Vladimir, e pa sa k enpòtan men, e pa sa, sa k enpòtan se kòb m bezwen pou m pote lopital la pou Bibi fè operasyon men. E nan ki lopital li ye la apa? Men mwen m pa konn nan ki lopital li ye men. Se tann m ap tann yo rele m la pou m ka, pou m ka bay, pou m ka konn sa pou m fè men. Enben m ap tann yo rele w la pou n chita la pou n al ansanm men. Monchè men si w vle ede Bibi ou ede Bibi, ou pa ka rete w ap tann yo, si yo rele m pita oubyen yo rele m demen si Dye oubyen yo rele m jis aprè demen si Dye, w ap chita la w ap tann toujou? Si w ap ede w ede men, si w pa ka ede w pa ede men. Walay difisil pou jwenn ou men. Paske m gen pwoblèm, ou pa wè m gen pwoblèm? Pa deja pale a mwen sèlman wi, sou do m sèlman tout pwoblèm sa yo ye, m pa gon goud non men. Enben, enben, m pa konnen konbyen kòb y ap ba w, so ban m ba w, ban m ba w sa m gen nan pòch mwen la toujou papa. So, m ap ba ou ni, wa ale, wa, sa, sa, si gen pi mal men wa rele m men. Enben, pa gen pwoblèm men. Monchè, e tandiske Bibi gentan, m pale a Bibi nan telefòn. Bibi ap soufri anpil, li di m konsa kontakte w, lè m ap di l m pa gen kòb, paske li di w pa ka pa ede l, li konnen w sansib pou li. Yeah men, fò make sure w rele m papa. M ap rele w. Depi wè m di w m ap rele w, m ap rele w menn. Sa fè w pa t janm tande m, se paske m gen pwoblèm. M gen anpil pwoblèm menn. Ou wè sa. Pwoblèm sa e pa mwen w rele menn, w ap bay, ou gen nimewo telefòn mwen menn. Pa rele menn, bay menn. Lè nèg gen pwoblèm tèt yo pa di menn, ou pa ka sonje. Ou pa ka sonje, ou panse twòp. Antouka pa gen pwoblèm, n a wè ankò menn. Pa gen pwoblèm non, fò w rele m walè. Non, m ap rele w, depi wè m di w m ap rele w. Pa di sa. Kyèt mesye sa m ta fè la menm. Vladimir ap bay kòb si m gentan fè Tijèn reponn fòm. Kyèt menn Vladimir tounen yon pongongon menn fò m chache yon jan m retire Vladimir sou mwen wi. Lè Tijèn gentan la m pa ka pran yon jan m mete Vladimir la. M ap fè pitit moun yo fè pasi pala. M konn sa m ap fè wi. K ap retire l sou mwen kanmenm. Yeah. Ah, ou kouri anpil jodi a. M fèt mal wi. Manti. Yeah, m fè ti chita la. Kounya ann relax non. Pa ann ta pral fè lakay la. Yeah. Yeah. Apre sa. Yeah baby, ou konnen mwen renmen dyaloge. M pap janm fin dyaloge avèk ou paske pawòl moun damou pa janm fini. M konnen sa boo. M wè de jou an jou w ap vin pli bèl. Sa pèmèt m vin plis renmen w. M ap bèl. W ap bèl pou mwen? Mwen wè sa nèt. Non, lè w di sa nèt. Kiyès k ap rele w la? Oh, on James. Baby, ou pa timoun piti, m pa ka di w kisa w sipoze fè avèk sa w pa sipoze fè. Men si gon bagay ki pa nòmal, m oblije ba w yon konsèy. M reyalize James rele w twòp nan telefòn ou. Paske like, m ap gade telefòn ou, w ap plede pale avèk James, James ap rele w tout lasent jounen, so ou better pale a James pou di James stop rele w a. M pale ansanm avè l, m di l stop rele telefòn mwen deja, li just pa tande. Tande ban m ba w byen, fòk ou pale avèk misye, tèt ou pa fè. So si nèg la rete la, l ap pèsiste, pèsiste pale, ou pa panse yon lè w ka chanje? Cheri m p ap chanje. Woy, si w mete sa nan tèt ou la m pral chanje, poukisa m ap chanje? Non, but you never know, si w rete la w ap pale avèk misye konsa, so ou better sispann pale a misye vre. Betony, sa m tande la? Oh shit man, kòman ou fè konsa? Sa k fè? Ey, kote misye te la? Betony, blòdè pa m, zanmi pa m ou pran. Tchebe pa nèg ki flannè ak tè a non. Kisa w tande moun t ap di? Ah monchè Berthony monchè, m tande monchè. Wè nèg Jim sa a, se pa nèg ki manyen frèt non. Ti flannè frape. Salomon, m pa renmen sa w fè a non. Si m ap pale avèk madanm mwen, ou pa oblije ap kache pou w ap tande sa m ap di. Ah vini m ap vini monchè. Zanmi an pa rive jiske la non Salomon. Ok, se sa m ap pale w la wi. Ou alèz avè nèg sa twòp. E chak kote nou ye li toujou ap pase. Kòmsi like. Sa mwen madan Berthony, e voye m ap voye je sou nou. Sa e sekirite m ou ye frè m? Monchè Bertho pa zanmi m ou ye. Depi lontan kounya la madanm ou kounya dèske w madanm ou. Pa pale lè w pale papa pa site Kounya la ou gentan pa zanmi m ankò Berthony. Pa bliye nou ansanm depi n piti. Wè cheri ou gen de chwa swa ou pran mwen menm oubyen ou rete avèk nèg ou a. Paske chak kote m ye ansanm avè w li toujou la. Non non. Ou pa renmen konpare tèt ou avèk fòkè sa se pou mwen ye chouchou. M pa kapab m santi m bouke. Chak kote m ye ansanm avè w wi. Ou mèt al lakay la. Chak kote m ye ansanm avè w. Non li pa fè Cheri relax ou m ap vini m ap vini. Fè manje tande. Pako Berthony, lè m tande madanm ou di konsa wi, ou fon chwa ou pa di anyen, e pa mwen ou tap pran? Pran nan kisa? Kòman mwen ou tap chwazi monchè? Sa nèg frekan mesye kounya pou yo ta mete e madanm ou Chama ye papa. Berthony. Monchè si w nan masisi papa cheri masisi pa yo papa. Pa vin fè m grimas konsa tande papa. Berthony m tande wap pale a madanm ou sou Jim Jim Jim. Banm byen jan w pale ou rekonèt James la? Non m pa rekonèt misye, men depi sou non sa Berthony. Ou pa rekonèt nèg la wap vin fè fèzò la la. Son nèg ki frape l ye James ou pa tande non nèg la flannè wi. Tout nèg. Bon pa renmen kot nèg nèg la sak di se flannè li ye. Sak di se flannè. Konn misye ye papa. Berthony veye byen papa. Pou nèg James sa pa pise dèyè kay ou nèg. Pise dèyè kay mwen kòman m gen vè lakay mwen. Si w gen vè lakay ou. Chè men madan grimas sa avè w tande papa fò pa betize a madanm. Berthony pran son byen pran son byen ou pa tande lè m te di w nap fè bal la ou pa tande ki chante madanm ou tap chante. Lanmou banm blakawout ou pa menm blakawout Berthony tonnè kraze m sa tou nwa. Chè banm di w yon bagay papa vye chante a moute nan tèt fi a paske mizik la yon mizik kap mennen. Ki fè manzè just di l. Men madanm mwen pa nan tenten sa yo papa. Sa m fè la Berthony? Salomon alo M panse nan blackout wi. Se m te pran nan blackout. Epi ey banm di w bagay, banm di w bagay. Wè ou se patnè m. Wi afè pa m blòd pa m. M pa vle nan diskisyon a madanm mwen bro. So m pa di m ap kraze amitye avè w paske m bezwen w. But lè madanm mwen la papa pa parèt. Berthony, veye anwo veye anba wi. Kote w pral la? Ah m ap desann pi ba la, m pral tcheke yon nèg la. Mou banm blakawout. Blakawout nan ti sentàn nan. Vagabon. Yo rich katon men bagay yo melanje Ayiti la. Sa gen la konsa? Yo, menm si m ta gon bagay pou m al regle Ayiti nan moman an la men m pa prale. Paske Pòtoprens pa bon menm non men. Kòman sa? Ou tande tout kraze brize ki genyen, tout sa k ap fèt nan peyi a. Èske m ka al nan yon peyi konsa menm? E pa Pòtoprens sa m te konnen an. Kòman? Ou konn Pòtoprens? Oh! Baz, bon m eksplike w yon istwa ki te pase m nan Pòtoprens patnè. M konn nèg aksyon yo, mèt di m. Baz, m sonje yon fwa pandan m te nan Site Solèy, epi gen yon seri de ti vòlè k ap pran pòz yo gran gengstè, ou konprann sa m di w lan? Epi pandan m antre anndan site a, epi nèg yo ap pran pòz yo, epi de nèg parèt sou mwen, epi m di, m annik site non m sèlman, m di ey! Se Wiston wi. Epi di nèg yo di gran ah! Apa se te ou menm? Tout nèg kraze bra yo. Sa w di m la? Enben, on bandi w ye frè m. Ou pa tande sa k ap pase Pòtoprens sè m? Peyi a tèt anba. Y ap fè manifestasyon, moun ap mouri agoch adwat. Mwen menm. Yo, ou pa tande sa ti dam nan ap di la? Monchè, E Bondye fè m pa nèg Pòtoprens, m pa bezwen konn sa k ap pase Pòtoprens. Bon m konn kounye a w sot di ou konn bòl vòlè te ba ou Pòtoprens. Ki bò w te ye? Men, sa w te vle m di w? Ou pa dwe konnen nèg andeyò toujou ap pran pòz yo konn Pòtoprens pitit. E nèg andeyò m ye. M pral moutre w m pa konn Pòtoprens. Bon, kòman fè nou toujou ap dezapwouve tèt nou? Kounye a w sot ban m yon manti, ou tounen korije l, ou di w pa nèg Pòtoprens, ou pa konn Pòtoprens. Si w te vle pran ladan. Nèg mòn vre mesye. Monchè afè nèg mòn ou an se ou k konnen. Cheri, kite mwen Mwen pa bon anfen pou kite Pòtoprens. Oh, sa pako bon non cheri. Sa pako mi menm non. Bon gade. Oh, sa bon, sa bon. Cheri, ou va pran tout sa w bezwen pou n ale. W al nan se nèg ki renmen may moulen, w achte ti may moulen pou li. Oh, e vre wi. An nou pa sa bon. Yeah, make sure w pran tout sa w bezwen pou nou ka ale paske nèg sa renmen may moulen. I know. Non. Spaghetti chéri. M pran 3 spaghetti pou le maten. That's it. Wè si w pèdi baby, n ap fè l 4 fwa jodi a. Ah bon, ou pèdi. Epi move kou, lè ou pa t konnen, w al tonbe damou nan move chimen. Si m te ba w verite, te ka asepte. Men kote gen manti. Cheri, poukisa w renmen mizik sa a konsa? Cheri, ou gentan retounen? Gade, you know what? Wè mizik sa? Jodi a e dènye fwa pou m tande l nan bouch ou. Cheri, m just, ou pa konnen m renmen mizik la? Non, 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 non. Mizik sa, ou gon entansyon. Èske w gon bagay ou vle fè ke w pa vle di m? Cheri, m pa gen anyen m vle fè m pa vle di w. Like, poukisa w renmen mizik sa konsa? On lanmou pou m. Mizik la just mache nan sanm. Shit. M pa prè pou blackout sa non. Ki blackout sa? Pa vin fè moun genyen dan sou mwen non, aprè tout sakrifis ke m fin fè. Ah cheri, se bagay sa nan tèt ou, banm boul la. Ou deja pèdi. Ann ale. Ey, ey, ey! M ba w fon travay pou mwen, lajan m nan men w, epi James ap mache byen gra nan peyi ou pa janm fè anyen avè l, kòman? Ban m sigarèt. Pou w fin manje lajan m nan kounye a w ap mande m sigarèt, ou pa menm fè anyen avèk moun m te ba w. Oh! M pa konprann ou. E fou m fou wi. M pa konn tiye moun non. Se nou menm ki konnen m konn tiye moun wi. E moun ou wè m ou voye m al tiye a madanm. Se moun ki konnen, se moun ki resevwa m, se moun ki alèz avè m kòm moun tèt dwat wi. Lajan m nan men w. Madanm, ou konn sa k pase? Al chache yon kote w chita tande. E m pap ba w manti, ou wè ti gason sa ou voye m al touye a? Adye! Enbyen ok, pa gen pwoblèm. Sa m wè pou ou, etwal nan premye pa. Ok. Si yon grenn cheve nan tèt ti gason sa ta rache, m deja fin avè w. Oh yeah? Enbyen se, enbyen ni ou, si w wè sa, ni ou menm, ni li menm, n ap pase. Lajan m nan? E nan lari. James an afè avè m, kounye a la ou an afè avè m tou. Enben, ni ou ni James nou tout. Nan lari a m ye, nan lari a m ye. N ap wè kiyès k ap pase avan. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w. Enben, ok, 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 ok. Wè, derespektan, gwo derespektan. Madanm nan vini li choute pye m la. Wè m ba l 3 jou. Wè m te di James m p ap tiye l, m p ap fè l anyen. Bon, pou dabò m ap tiye manzè menm James! M p ap kite konnen. Paske manzè fè gwo derespektan 3 jou. Jodi a ki jou? On jou, 2 jou, twazyèm jou an la, m efase manzè. M pa nan rans avèk moun w ap voye m al tiye ti jenn gason sa a. Jan misye gade m kòm moun. Adye! Oh, Gaëlle, kòman w ye? Hey, m pa pi mal. M kwè m tande w te lopital. Kòman w santi w menm? E a m te lopital, m te fè aksidan. Aksidan, wi. Ou k t ap kondi machin ou? On machin ki te fè m pandan m ap janbe lari a. So, si se pa James pitit, m pa konn sa m t ap fè. An pasan, ba w fin fini, a maladi a fin ansanm avè w, gen eta ti nèg la. Ou mechan. Mechan nan ki sans? Ou mechan. An, kite James ap mache gwo gra, ou pa fon fè ansanm avè l. James fon travay konsa, ou pa fon fè ansanm avè l. Ou gentan ap mache gwo gra nan lari epi ou menm w ap fini sou pye. Gaëlle, m pa kache di w, menm si w wè James se kouzen w li ye, sa m prepare pou misye, ou mèt kwè m p ap janm ka fin ak James. Toutan m pa jwenn James pou m reyaji avè l jan m vle reyaji avè l lan. Antouka monchè, ou lach. Pou dat sa, mwen m panse lè m sot lopital la, m panse Dènye fwa m t ap fini ak kouzen w lan wi, se yon patnè k rale zam sou mwen k fè m pa t fini a misye. M t ap Mwen m tou panse fini lè m avèk sot James. lopital la, la m panse nan antèman James m ta pwale. Pou James fè yon travay konsa w w ap gaye nan je tankou se ryen nete. Natirèlman la menm madanm mwen James fè ap soufri ak maladi an, li di ke se mwen menm k al pran maladi an pot ba li. Mwen menm pou wè la, m leve ansanm avèk James, nou grandi ansanm. So, depi James tou piti malfektè wi. Depi tou piti malfektè. Sa vle di wè si ou pa degaje w, elimine misye, wè maladi fin bo la, l ap tiye w met sou li ankò. Si w pa konn sa. Anvan James ta jwenn chans pou l tiye m nan, m ap gentan jwenn, m ap gentan elimine James anvan. Ou mèt kwè m. M ta swete sa. N ap wè. Lach. James! Sa w fè la? James, m wè w lòt bò a, m kouri jis pou m pa rankontre ansanm avè w. Ou pa oblije ap kache pou moun k ap chèche w, Chama. Pou moun k ap kache pou mwen. James, Bethany, e si Bethany ap swiv mwen? Bethany ka kanpe kèk kote nou pa janm konnen. Bethany pa konnen w ap fè anyen ki mal, li pa oblije ap chèche w. Poukisa l ap chèche w konsa? James, m pa vle rete nan pale ansanm avè w, ok? Ban m nou cheri, ban m nou. Pa worry de Bethany. Kòman pou m pa worry de Bethany? E mari m li ye, e si l ap pase la li vin jwenn m ap pale ansanm avè w, sa w panse l pral panse? Kisa k pral nan tèt li? Ban m nou. Bethany ap jis wè de moun ap pale. L ap wè de moun. Li ka panse se yon esplikasyon m pa wè. James. Chama, poukisa w move konsa? M pa move, m jis pa vle mari m. Kouman? Ou toujou ap fè m ri, m jis pa vle mari m vin jwenn mwen la. Gade nan pozisyon w met tèt ou. Ou tèlman bouke anfen. An nan la non. Se ou ki fè m bouke paske m pa vle. Ou oblije ap kouri konsa? M pa vle rankontre ansanm avè w. M pa vle. Poukisa ou vle rankontre avè m nan? Ou gentan konnen rezon an deja, m pa bezwen ba ou. Chama, pa bezwen. Poukisa w panse konsa? Sa w pral di ankò? Sa w pral di ankò? M pral di w non, m pa pral di w. Non, non, m pa gen tan pou sa, bye. Bye. Jodi an la, madanm ki rele madanm Anno a, li pral konn ki moun yo rele resan an. Li di m tèt mwen pa bon. Ok, m pral regle avè l.